Maten an, se nan Lik 17, but n ap touche kèlke pwen ladan l, men nou p ap li tout tèks la. Piske nou se nan fen, nou se lidè, e se sa m toujou di tout kote ke m al preche, Sentespri a li menm li gen pwen, prensip. Ann al avèk mwen, kisa Sentespri fè? Prensip. Se nan fèt nou ye, se nan fèt nou ye. Se vre pastè ta renmen tande m pou 30 minit, men se nan fèt nou ye. Amèn! Amèn! So, ban mwen touche kèlke vèsè ansanm avèk nou nan Lik 17. Nan Lik 17, istwa a rakonte de, apati de vèsè 11 jiska rive nan vèsè 17. Istwa a rakonte ke se 10 lepre. Bon, remak ke m fè nan tèks la, m p ap li l, si w vle li l lè w rive lakay ou, nan listwa 10 lepre, Jezi nan pakou ministeryèl li, nan pakou ministè li, ok, e nan pakou ministè li, li rankontre ansanm avèk 10 lepre, 10 moun ki malad. Tèks la pa di si se fanm plis gason. But kòm m gen pli gran ke mwen la, m gen 32 zan, pral gen 33 zan, petèt m ka fè yon erè, n a korije m ak kèk kout sentiwon. Tèks la pa di m si se gason plis fanm, but li di m 10 moun. Lapè avè w. 10 moun sa yo gon maladi ki rele lèp. Maladi lèp la, depi dan Lansyen Testaman, se yon maladi ki kontajyez. Sa sa vle di yon bagay ki kontajyez? Se ke depi m kole avè w, m ka transmèt li ba ou. E se sa k fè, premye bagay ke nou wè la, m p ap repriye ankò, paske òm de Dye a gentan priye. Premye bagay ke nou wè nan tèks la, se ladistans. Lepre yo kanpe a distans. Yo rele Mèt, Mèt, gen pitye pou nou. Lapè Bondye avè w. Ban m amèn nan pi fò, lapè avè w. Sa vle di yo kanpe a distans. Sa vle di, le moman ke m wè distans, a distans lan m ta dwe akonpanye l avèk souvni dimilyasyon. M ta dwe akonpanye l, ou pa ka parèt sou moun, ou pa ka kole a moun, ou pa gen valè, lapè avè w. Ban m amèn nan pi fò, lapè avè w. Ou pa gen valè, ou pa ka pwoche bò kote moun, paske w malad. E nan tèks sa a, nan dènye fraz la, li pral di konsa, nan dezyèm fraz la, li pral di konsa, Ale! Ale! Yo fin rele Jezi, yo di Jezi, Aie pitié de nous. Jezi di yo konsa, m p ap li okenn vèsè pa vèsè, m ap touche lè pwen lè ki nesesè. Jezi di yo, Ale! Ale wè pwofèt yo, ale wè moun ki la ki pou geri nou yo, al jwenn yo. Poukisa Jezi oblije di yo ale, li menm li pa geri yo, tandike li se kreyatè de linivè? Ah, la son kesyon a poze, kòm m gon gran pwofesè la. Li ta di vin jwenn mwen m geri nou, men li di ale! Se pa paske l pa ka geri yo, men gon liy lidèchip a respekte. Èske m gen moun avè m? Kot teyolojyen yo, èske m gen moun avè m? Se pa paske l pa ka geri l, men se paske gon liy lidèchip li te mete sa yo la pou fè travay la, but li pa vle inyore yo. Li konnen nan pakou yo pandan yo prale li pral geri yo wi. But pandan yo prale, maladi yo frape, yo pral kay sèvitè yo, epi lè yo gade tou lè 10 kisa yo fè, yo ge. Gade moun ki bò kote w la di remèsiman pou Bondye. A a a m pa renmen mete yon chalè maten an. Gade moun di l aprann di Bondye mè. Konbyen moun ki vle di Bondye mèsi? Konbyen moun ki vle di Bondye mèsi maten an? Konbyen moun ki vle di Bondye? Leve men w di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mesye yo ale, pandan yo prale, yo geri. Gon bagay ki atire mwen nan vèsè 15 lan. Youn nan yo wè ke yo geri, revint sur ses pas, glorifiant Dieu à haute voix. Lòske li wè li menm li geri, lòt yo wè yo menm, yo menm yo kontinye ale, sa pa enterese yo, yo pa sonje kote yo sòti. Li menm li glorifye le nom du Seigneur avèk kisa? À haute voix. Li tonbe danse, li tonbe chante, li kòmanse di Bondye mèsi. Konbyen fwa ou pran ti tan pou di Bondye mèsi? Aprann di Bondye mèsi pou kote Bondye soti avè w, pou kote l mete w e pou kote l prale pli lwen avè w. Lòt pwen ki atire lespri m, non sèlman l di Bondye mèsi, li koube nan pye Jezi. Lè l te malad, li pa t ka apwoche. Se pa paske Jezi te di l pa apwoche. But li te santi nan li menm, li pa ka apwoche. Ou pa konn wè lè bagay yo pa bon pou ou, menm pè ou pè leve tèt ou devan moun. Sa vle di ou tou bay tèt ou limit paske bagay yo pa bon pou ou. Men gon kote Bondye rive avè w, se pa moun ki di w leve tèt ou, men ou santi fò tèt ou leve. Kote moun k ap frape men yo bay Bondye glwa maten an? Mes frères et sœurs dans le Seigneur, youn nan bagay ke m ta anvi w konprann maten an, Kisa 10 lepre sa yo reprezante? Lè di lepre reprezante limanite ke Bondye rachte nou dan le peche. Bondye retire nou lwen e l mete nou sou moun. A chak fwa w sonje kot Bondye pran w, kote l mete w, fò w aprann di Bondye mèsi. Legliz sa gon pakou. Moun ki te gen premye tèren an, li ka rakonte w kòman sa te kòmanse. Petèt. Petèt te gen konfli, petèt te gen moun ki mouri, petèt gen moun ki pa t dakò pou legliz sa la, men youn nan bagay ki atire lespri m, se ke nou la pou n glorifye le nom de kiyès? Ann di Bondye mèsi. Kèlke pwen ki nesesè, nou dwe di Bondye mèsi. Il nous pardonne de nos péchés. Fòk ou di Bondye mèsi paske l padone w de peche w yo. Hein? Li sove nou. Efezyen konbyen? Efezyen 2 vèsè 8, c'est par la grâce que vous êtes sauvés, sauvés par le moyen de kisa? De la foi. Hein? Il a un grand plan d'amour pour nous. Bondye gen lanmou pou nou. Se tout sa ou pou di men, mèsi. Men li abandone tèt li pou ke nou leve nou an dignité. Aprann di Bondye men, mèsi. Mwen menm lè m gade lavi m, mwen wè rezon pou m di Bondye mèsi. Kisa m fè jodi a? Se òfelina ke m genyen. Bon, pakou ministè mwen se travay avèk pòv. Ou konn youn nan bagay ki make lespri m maten an sou ki pwen m t ap preche? M pa t menm vle pale w de temwanyaj mwen. Bon, se nan ti pakou ke m sòti Pòdepè pou m vini Pòtoprens. M fè 8 jou Pòdepè, m ale lendi pou lendi. Lè m ap retounen, si gen moun Nòdwès ki la, gon kote avan w rive Pòdepè ki se yon va, Machin ki dwe pase la yo chak mwa se 30 mil dola pou peye oubyen 25 mil dola. Bon, gon bagay ki atire lespri m lè bis la ap retounen, bis la kanpe nan va a paske mesye yo ap fè tchèk resi. Epi gon ti piti tèlman bat kò l, ti piti a mare figi l wong, li di m wè moun Pòdepè kite majis ap touye moun, nou pa janm di anyen. Le jou m met pye m Pòdepè, se manje m ap manje menm timoun ki fenk fèt. Epi m chita bò fenèt la, m santi m pa byen. E pa paske w pa kretyen w pa byen non. Bon, n ap gade yon timoun konsa k ap fè deklarasyon sa, kisa nou di? Epi mwen l ap gade m, l ap gade m, l ap gade m, mwen menm m fri kat kote m ye a. Li di, Pastè Rousseau, ou pa bezwen enkyete w, e pa pa pèp la w ye. Ou konn kisa k atire m la? Imedyatman m pral raple m sa m ap fè nan lari a timoun sa yo, èske se pa timoun sa yo ki gentan tonbe Pòdepè? Ou pa bezwen enkyete w. Men frè e sè dan le Senyè, pandan m ap di w pou di Bondye mèsi a, fè byen ak tout moun. Pito se moun ki fè w mal, men ou menm kontinye fè byen paske w pa konn kote w ap tonbe. Èske gen moun k ap frape maten an? Èske gen moun k ap frape? Aprann di Bondye mèsi, fè byen ak tout moun. Maten an. Di Bondye mèsi. Lavi m pa t dwe la jodi a. Lavi m pa t dwe gon mikwo. Si m t ap gade de klas ke m fè, si m t ap gade kote ke m sòti, m pa t dwe la. Mwen se moun Pòdepè Nòdwès. Papa m te rele Alberto Rousseau, manman m rele Elicienne Thelus. Nan Mawouj, Kòtdefè, Nòdwès. Papa m ak manman m te kwaze nan yon bal. Nan menm sware a yo tou tonbe nan bwè kleren. M byen kontan m tande plenn sa a, se pou w konprann chak fwa w wè lavi w, ou dwe sèvi Bondye. Yo kwaze nan yon bal menm sware a yo tou tonbe nan bwè kleren, menm kote a manman gwòs. Lè m kòmanse, vant moute, pitit akouche. Papa m al Gonayiv, li rankontre ak manman misye, nèg sa yo kenbe kamera, jounalis radyo Lavwadlevanjil, Wilguens Rousseau. Li rankontre ak manman misye, li gwòs li. Koulye a, yon ti bebe 8 mwa avèk yon fanm gwòs. Lè manman m aprann sa, li oblije jete m. Paske l pa t gen lechwa, l pa t gen moun pou l bay mwen. Jan Rabèl, anba yon pon. Si w konn Jan Rabèl byen, bò kò Osca. Lè ti bebe a ap rele nan raje a, pa gen moun ki mande sa yo pou vann. Mesye bouwèt yo pran l, yo pote l bay lameri. E lameri ap ekilibre l, yo tonbe sou grann mwen, ki se Chamant Pyè, li mouri jodi a. Lè Chamant mouri, m kòmanse grandi nan men l. M kòmanse grandi nan men l. M kòmanse grandi nan men l. Lè grann mwen mouri, m te sèl timoun nan lakou a. Moun Pòtoprens sot Pòtoprens pou al nan antèman. Yo pral kwaze avè m. Yo moute avè m Pòtoprens. E se la, lavi pral difisil. Ban m koupe temwanyaj la pou ou. Petèt ou pa konprann lavi m s on aza. Ou pa konprann lavi w s on aksidan. Chak moun ki la, menm si w ap soufri, lavi w pa ka pase mal. Kote moun k avè m yo? Menm lè w wè tout bagay nwa, lavi w pa ka fini. Se pa istwa m vin di w. M pa vin pale w de m konn tounen mayengwen. Nèg k ap envante istwa, men m vin pale w de pakou m. Se pa nèg k ap vin di w li konn tounen ravèt. Ou renmen tande mirak. Se pa nèg k ap vin di w li konn tounen chen, men m vin di w de pakou m. Nèg ki konn ap fè jounen san manje, m se elèv lise Wa Swis Laventure. Rezon k te fè Chaba, ki se nèg ki te responsab lekòl la, te mete m deyò, se paske m t ap dòmi nan lari men m te vle retounen lekòl. Pandan m lekòl la, m ap vann sirèt. 3 pou 25 goud. Piwili, yon pakèt gwo piwili lèt. Epi lè yo bare m, yo di m lekòl la pa mache. Yo mete m deyò. M t ap kreye estrateji pou m te sove tèt mwen. Yo mete m deyò. Lè yo te mete m deyò, m pa t gen kote pou m ale. M t al dòmi nan lari. M fè 2 zan 5 mwa ap dòmi nan lari Pòtoprens. Sa w wè frè Luckson ap fè ranmase timoun nan, se li yo te konn fè pou mwen tou, bay timoun manje. E jodi a, menm jan w genyen dyaman, jodi a, menm jan w genyen lòt yo, e konsa tou gon pakèt timoun la Bondye pral leve an diri. Kote moun k avè m? Kote moun k avè m? Mwen frape mwen Bondye granm maten. Aprann di Bondye mèsi. Ban m tonbe nan ti temwanyaj de pitit mwen. Premye pitit mwen fèt nòmal. Dezyèm nan fèt vant anfle. On jou vant anfle. De jou vant anfle. Twa jou vant anfle. Yo mande nou fòk nou al Bènamriz pou n fè l operasyon pou fè l twalèt bò vant. Lè m rive bò Bènamriz, yo mande nou apeprè de 40 a 50 mil dola pou fè operasyon, m pa gon goud. Pandan m lopital la, m ap priye, m ap priye, m ap mande Bondye kisa m fè. Fanmi fanm agoch, fanmi fanm adwat, ou pa ka sòti wont. M ap lapriyè, m di Senyè di yon mo. Pandan m lopital la, m ap priye, epi m gon zanmi m ki te konn tande emisyon ke m ap fè. Li di, Pastè, ou se poukisa m priye pou ou. M di, men pou ki rezon ou priye pou mwen? Li di, ou mèt pa bezwen enkyete w, m ap peye lopital la pou ou konplè. Konbyen moun ki konnen Bondye konn fè pou mwen? Lè pou l fè dezyèm operasyon pou antre trip la, peyi lòk. Jovenel pa bon, prezidan pa bon. L ap bay pwoblèm, kounye a li pa menm ka twalèt bò vant. Bezwen ale Kiba, pa gen pèsòn, pa gen rele. Bondye fè yon wout. Lè m rive Kiba, M pa konn pale espanyòl, m pa konn pale lang lan. Operasyon an te dwe fèt pou konbyen kòb? Pou 5000 dola ameriken. Isi se pa menm jan avèk Ayiti, dola gen valè. Dola pa gen valè. E fòk 5000 dola ameriken an, ou, yo pa menm bezwen dola ameriken nan men w. Fò l achte lajan pa yo a. Mwen pale avèk doktè a, y ap entèprete pou mwen. Yon chofè taksi. Y ap pale, y ap entèprete, y ap pale, y ap entèprete. Epi, m ap di l ke m se yon kretyen, m se yon predikatè, e nou konn preche levanjil. Epi li di, ou pa bezwen enkyete w. Ou se yon moun vini. Ou ta dwe bay 5000 dola, ou pa bezwen bay yon goud. Èske w ap frape pou bay Bondye glwa oubyen w ap jwe? Non! W ap sonje Bondye konn pran moun lwen. Bondye konn leve moun kite w. Leve mwen Jezi! Ey! Aprann di Bondye mèsi maten an. Maten an, aprann di Bondye mèsi. Menm lè w wè gen moun k ap joure pòv, men ou menm fè espò. Menm lè w gen moun k ap di al chèche travay pou fè, men ou menm fè espò w. Paske Bondye soti twò lwen avè w. Lapè Bondye avè w. Di Bondye mèsi nan tout tan. Di Bondye mèsi an tout tan. Frè e sè nan Lesenyè, maten an, m panse m ap kanpe la. M panse m ap tounen pou m vin bay rès temwanyaj, pou m vin preche. But, m oblije koupe l bout pa bout, mete nan makout paske n ap jere lè a. But, la sèl choz m ta mande w pou fè, m ta anvi w di Bondye mèsi yon lòt fason maten an. Kote kòbèy ofrann nan nou gen la? Nou gentan fè ofrann deja? Hein? Ebyen ba yo l. Trè bon.